Mwen di w byenvini sou chanèl Curiosité TV an. Jodi a nou prale brèf, nou pral montre w kijan pou pwoteje WhatsApp ou pou pirat pa pran l nan men w. Nou konnen menm jan sou Facebook, kesyon moun k ap pèdi WhatsApp yo bagay sa fè ravaj anpil anpil. Donk li enpòtan pou nou aprann pwoteje kont nou pou ke nou pa pèdi li. Men tou dabò, youn nan koz prensipal ki konn fè moun pèdi kont WhatsApp yo, se akoz de nayivte yo. Pa egzanp, ou gen dwa leve yon maten lè w jwenn yon mesaj epi yon moun di l ap regle yon bagay pou ou, epi l di gen yon kòd y ap voye pou ou, pou w voye l ba li pou l ka fè yon bagay pou ou nan telefòn nan. Donk, lè konsa, se yon moun gen dwa pirate kont WhatsApp yon lòt moun ou rekonèt epi w panse se yon moun, yon pwòch ou, ou fè l konfyans, epi w al voye kòd ba li, epi rete rete w wè w pèdi WhatsApp lan, ou pa nan afè moun ankò. Donk, pou kòmanse, evite klike sou yon seri de lyen ki sispèk, lè moun ap voye link pou ou al gade si se pa yon link YouTube li ye. Epi tou, kèlkeswa moun ki gen pou l voye mande w yon kòd pou l regle yon bagay pou ou, piga w fè l paske tout sa ki gen rapò WhatsApp ou yo konfidansyèl. Ok, tout sa ki gen pou regle an tèm de reglaj avèk WhatsApp, se WhatsApp ankò k ap ekri w, oubyen petèt si w ap konekte yon paj Facebook avèk WhatsApp ou ka voye yon kòd pou ou. Men apre sa, piga w fè ankenn, ankenn, ankenn endividi konfyans avèk WhatsApp ou. Donk, n ap avanse rapid. Toudabò, m ap mande w pou abone a chanèl la paske enfòmasyon nou pral ba yo se enfòmasyon gratis. E sèl fason ou ka peye nou, se ba nou yon ti abònman sou chanèl sa, aktive klòch notifikasyon an. E sitou, pataje videyo a pou ke yon maksimòm de moun pa viktim ankò de kesyon WhatsApp yo k ap pèdi. E m ap mande w ret branche tou paske trè byento tou nou pral montre w kijan pou pwoteje Facebook ou pou jamè, jamè dan lavi, moun p ap janm ka pirate paj Facebook ou pou moun ap vin mande lajan sou non w, pibliye bagay ki endesan sou paj ou. Ok, nou p ap rete twòp, nou pati konsa. Ok, la nou nan WhatsApp nou la, nou prale rapid. Ok, w ap klike sou 3 pwen ki anlè adwat yo. Ok, bò ti loup, bò search lan. Epi w prale nan settings. Ok, settings oubyen reglaj. Epi w prale nan account oubyen kont. Epi w prale nan two step verification oubyen verifikasyon a 2 faktè. Ok, sa w ap fè w ap annik aktive li. Epi w ap mete yon pin. Pin sa se li menm ou pral itilize pou pwoteje kont nou. Ok, m mete yon pin. Epi la, l ap mande m pou m mete yon email. Donk, mwen mete email Curiosité TV. gmail.com. Next. M ap rekonfime email lan. @gmail.com. Epi, m sovgade. Ah, dezole. Entènèt mwen te fèmen, sa fè ke li di m pin nan pa t ka set up. Fè ok, ban m relanse l. Epi, vwala. Li di m two step verification nan, li aktive. La kounye a la, nenpòt moun ki ta eseye antre sou kont lan, swa atravè yon kòd oubyen sa li an, otomatikman l ap mande m pin nan. E pin sa li menm, akoz de li menm li p ap ka gen aksè avèk WhatsApp lan. Donk, ofisyèlman la WhatsApp ou pwoteje, moun pa gen dwa pirate w ankò. E ou menm fè atansyon tou, pou pa janm pataje pin sa avèk pèsòn. Vwala, nou te kontan sèvi ou. E youn nan detay ki enpòtan ankò, bat pou gen yon pin ke ou, bon, ki pa twò fasil tou, men ke ou menm ou ka sonje. Sa w ka fè, se note l yon kote ke moun p ap janm dekouvri pou si o ka ou ta bliye l, paske de tanzantan WhatsApp ap mande w li pou pa mezi de sekirite. Donk, yon lòt fwa ankò, m di w mèsi pou tan ke w te akòde nou nan Curiosité TV. Pa bliye abone a chanèl la e aktive klòch notifikasyon yo, paske isit lan, nou pa sèlman bay zen, men nou pataje anpil konesans tou, bagay ou pa konnen, bagay k ap pase nan mond lan ke w ta dwe konnen, bagay k ap fè w sezi, k ap agrandi kilti jeneral ou. E pou sa chanèl la rele Curiosité TV, paske n ap pote pou ou tout sa ki tape kiryozite w ke w ta renmen konnen nan lemond. Ok? Bye bye, a la pwochèn, mwen te kontan avèk ou.